E lè m di konsa, potko e m pa t vle vin sousou devan w. E potko gen penetrasyon men m te souse devan l. But anpil moun pran l tankou, se tankou, m pa, kòman m ta pa vle di l mo a pou l pa twò biza, pou l pa twò sonnen. Moun yo met nan may yo kòmsi m pa fè bagay ak fi a. Se kòmsi m di, se pa verite m pa t ka ba w, m pa t vle sousou devan w, e men potko gen penetrasyon men m te souse devan l. Sa m di a se pou, lè m, sa m vle eksplike nou ke m kouche fi a monchè. Men kounye a w anfas yon seri de nèg a zam. Kounye a w oblije ap defann tèt ou, ou oblije sa w panse nèg la ka pran kòm bagay ki pi mal la. Ou oblije di non, potko gen penetrasyon, m te just souse devan l, but men te gen penetrasyon, ou te gen dwa te gentan fè plizyè game avèk moun nan wi. Men kòm kounye a w anfas yon seri de moun a zam, a nenpòt moman yo ka tiye w, a nenpòt moman yo ka pete bal sou ou, ou oblije ap, e tankou yon nèg ki al lajistis ki rive e kòmsi nèg yo konn arete yo. Lè y ap pase nan lari lapolis, yo di ou pa rekonèt entèl? Non. Ki dènye fwa w al vòlè a misye? Jamè. Ki bagay? Moun lan ki sa w konn fè? Non. E pa m pa janm ladann. Ou pa konn manyen zam? Non. Se yon nèg ki nan mouvman an men k ap defann li. Nan fen fim nan, lè l vrèman pral kondane aprè jijman, li deklare ke wi, li nan gang nan, sa fè 2 zan, sa fè 3 zan. So, lè w rive anfas 4, 5 nèg kagoule a zam nan men, ou oblije w ap eseye jwenn ti mo pou w wè si w te kapab, e kòmsi like, rantre nan pitye moun nan. Ou te ka jwe sou lespri mechanste si w di, m potko gen penetrasyon, m te souse devan l. Omwen nèg la ka di tèt li, ah, oh, misye pa gentan koupe fanm nan non. Kòmsi, jis mwen menm se liberasyon mwen bezwen. Èske w konprann? Se ale, se vle m pa vle wè m, se vle m pa vle wè m nan sitiyasyon kote ke pou zam nan tèt mwen toujou. So, moun nan manje, papa. Nou manje moun nan, papa. Men, ou oblije di, potko gen penetrasyon, ou te souse devan l. On fason pou ka di moun nan, ah, si misye pa poko manje. Paske pi gwo pwoblèm nèg toujou genyen, e lè fi an kouche a nèg la. Men la di, oh, si misye e souse, souse devan l sèlman. Gen chans pou m ba misye, men. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Pou ou m bat bravo madanm serye vre. M pa t konn pi devan m ta pral selebre. Ou konn se bèt ki biza. Plis di m poukisa. Ou pran mennaj ou pase l aleprèv. Nan ba l do l mande fas, vin wè l pi sou sa. Vin pa gen lechwa fò m ka mande prèv. Bagay la fèt, li fèt nèt si w vle mennen m nan leta. Li toujou di m lè li bezwen ou toujou an reta. Se pa premye fwa zanmi ap bay zanmi koudeta. Ou ka pa kontan blòdè m yo men m ap pete peta. Se pa verite m pa t ka ba w m pa t vle sousou devan w. Potko gen penetrasyon men m te souse devan l. Jan Mechanste renmen pale de madan nèg. Mesye lè n jalou konsa fò n met relasyon pa nan règ. Met dife anba live la. Met dife anba live la. Met dife anba live la. Wi gade. Yo, moun toujou di ah Franco ekri byen. Nèg sa yo konn ekri mesye. Nèg. Wè nan mizik sa, kwè m si n vle. M pa itilize ankenn gwo pawòl. Paske de nos jours yo di m, ah Franco ou fè bagay yo twò di. Gen de pafwa w pase pa 14 chemen, moun yo pa vrèman konprann. Gade, m mete tèt mwen lejè. M di, humm, jan yo pale m nan la, fò m, gade m fè ti rim yo. Epi se youn nan bagay m estime m ekri pi senp. Nan konbyen tan? E nan konbyen tan m fè verse pa m nan? De sot lakay mwen al nan studio, yon 30 minit. Lè m leve nan maten pou m di, sa ki yon sijè ap di ok, ak bon zanmi m ankò, e m di ok. O debi, misye te voye m al tcheke fanm nan, enben ok. O debi mon frè m t al eseye vre. Sa vle di travay misye te voye m al fè a m al fè l. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Se kòmsi fanm nan pa dakò. Fanm nan di, m pa konprann Franco Love. E pa zanmi Mechanste w ye? Li di o debi mon frè m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Kounye a m pran frikat. Li di m pa t konn pi devan m ta pral selebre. Men w konn se bèt ki biza. Plis di m poukisa. Ou pran mennaj ou pase l aleprèv. Nan ba l do l mande fas, nan ba l do l mande fas, se yon figi de stil. M panse se bagay ki yon ti kras parèt pi difisil nan vès mwen an. Malgre sa, m fè l eksplisit. Nan ba l do, nan ba l do, nan ba l do l mande fas, sa vle di ke lè l vin enterese avè m nan, m ap pede panse ke se yon tès yo voye m pase moun nan, m pa gen dwa fè sa. Kounye a m deside bay do. M deside, ah, ah, ah monchè, ban m fè bak tande. Sa pa bon menm. Nèg la voye w teste moun nan, e moun, se yon moun li pral marye. A nan Baldo, manzè menm mande fas. Se kòmsi m vin ap pran konsyans, e manzè vin pi enterese pase m. Èske w konprann? Nan Baldo l mande fas. M vin wè l pi sou sa. Kounye a m vin fèmen rim nan. Vin pa gen lechwa, fò m ka mande prèv. Mande prèv la, se li menm ki se mete madanm ou an eprèv. So, kounye a m vin fèmen rim nan, m fè rim nan pla. M pa eseye fè ankenn gwo teknik, ankenn kalanbou, ankenn miltisilabik, figi de stil. Ou si w konprann, m just pase cool. O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m sou gade, men rim yo, men rim yo. Ti kal rim. O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble l vle reve. Pou m bat bravo madanm serye vre. Men m pa t konn pi devan m ta pral selebre. Sa e rim an E yo. Easy. M panse nenpòt moun ka ekri sa. Ou konprann? Ou konprann? O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Pou m bat bravo madanm serye vre. M pa t konn pi devan m ta pral selebre. Kounye a m ap fè yo lòt rim yo. Ou konn se bèt ki biza. Plis di m poukisa. Ou pran mennaj ou, ou pase l aleprèv. Nan Baldo l mande fas, m vin wè l pi sou sa. M vin pa gen lechwa, fò m ka mande prèv. Bagay la fèt, li fèt nèt si w vle mennen m nan leta. Li toujou di m lè li bezwen ou toujou an reta. Se pa premye fwa zanmi ap bay zanmi koudeta. Ou ka pa kontan blòdè m yo men m ap pete peta. So, vibe pete peta. Sa m renmen ladan l, li fè lari. Si w konnen mwen menm kèlkeswa jan sa ye, m ap toujou gon ti lari. Èske w konnen istwa lè pa egzanp yon nèg gon fanm, nèg la gen fanm ni nan zòn nan, epi yon lòt nèg manje l, yon lòt nèg trip a fanm nan. But lè w rive nan baz ou, ou di kèt ou konnen m manje entèl? Menm si lòt nèg ki nan baz ou yo, e pa yo k manje fanm nan, men lefètke w di ou manje tout nèg fè pow pow pow! Kòmsi tout nèg kontan. Menm si se pa nèg la k manje fanm nan, tout nèg toujou pran plezi lè w di w, a m manje madan, m manje madan kòmandan an. Oubyen m manje, a wè ti fanm ki fèk vin ret nan zòn nan, sa k toujou ap fè enteresan nan bagay. Ti fanm ki toujou ap pase, epi manman paran l vin depoze l sou machin. Oh, yè swa m byen manje manzè. Blòdè di, piu, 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 piu. Se desen, se desen sa k pase nan tèt mwen ki fè m vini avèk Ou ka pa kontan blòdè m yo men m ap pete peta. Pase gon volim ou pou byen pase. Blòdè w kontan, blòdè di ayy. Menm si se pa nou k manje l men. Ou ka pa kontan. Pase e ou menm e mennaj ou m manje l ap toujou pa fè w byen. Men blòdè m ri la, ou di m ann rele anmwe. Dipak, lè w di Dipak, lè m di Dipak on fanm, m pa t ka manje, m manje fanm nan. Dipak rele anmwe mwen, ou di Woodboy, Kenny, lè w di Kenny, a manje moun nan, li di gèt! Nou bon sou yo. A sa w konprann, so, se sa reyalite a. Se pa verite m pa t ka ba w, m pa t vle sousou devan w. So, tout moun konnen m gon tanperaman G tou. So, m rive nan yon faz kote ke nèg la voye m fè yon tès, bagay la rive menn. So, sa m pral fè kounya menn? M pa pral di nèg la. Monchè, monchè banm di w yon bagay menn, ou konnen ou te voye m tcheke fanm nan vre menn. Non monchè, e pa verite m pa t ka ba w, m te vle fran avè w men m pa t vle parèt pou pousi tou. You know, so, you know, so m di e pa verite m pa t ka ba w, m pa t vle sousou devan w. Men potko gen penetrasyon men m te souse devan l.